bonswa medam e mesye, byenvni sou chanèl paw lan ki se Flash News TV. Jodi an la mwen pote ti videyo sa pou nou an se ki konsène de imigrasyon. Ebyen gen yon gwo bri kap kouri nan lakou Etazini e kote ke anpil moun fè konnen ke yo prale depòte e moun Etazini pral depòte moun voye Ayiti. Se kisa bagay la ye? Ebyen gen plizyè peyi e ki te rankontre avèk prezidan Etazini an, lè m di plizyè peyi se reprezantan yo. Ou jwenn Nikaragwa, e majorite peyi nan Lamerik Latin nan te rankontre avèk Joe Biden e pou yo te pale e kesyon e de imigrasyon. Ebyen Ariel li menm, yo te pwopoze Ariel, yo te fè Ariel konnen èske l ap kapab resevwa e Ayisyen e ki gen pou vini isi yo, yo pral depòte yo, èske l ap kapab resevwa yo? Ebyen Ariel te di wi l ap kapab resevwa yo. E nou konnen e nan peyi nou kòman dirijan yo ye, se yon pakèt vòlè visye e mesye sa yo ye. Ebyen vòlè sa te di konsa ke wi l ap kapab resevwa e imigran k ap gen pou depòte ale e Ayiti. E kidonk e lòt e reprezantan e lè m di peyi ann di Nikaragwa e tandot te di yo menm yo p ap kapab e resevwa e imigran pa yo an ki ap gen pou depòte. Yo te mande Joe Biden pou yo pran yon ti pasyans, pou li pran yon ti pasyans pou yo menm. Ebyen vòlè yo bay pou Ariel la li menm te di wi, li menm l ap kapab resevwa. Nou konnen kòman Ariel fè sou pouvwa, se yon kesyon de dil politik, enben pou l fè patwon l e pou l fè kè patwon l kontan, se konsa li te reponn e patwon l. Kidonk, ou menm ki deja gen ti pyès nan tè a, ou pa bezwen fè tèt cho. E gon grenn bagay m pral di nou tou, li gen anpil chans an desanm si Dye ve pou yo redezinye Ayiti sou tps. Redezinye a, kidonk tout moun ki pa ki te gentan antre isit Ozetazini ki pa t jwenn tps, ebyen gen anpil e chans, 90 pousan chans y ap yo genyen, pou mwen menm yo genyen pou yo ta redezinye e Ayiti sou tps ankò, paske bagay yo vrèman vrèman pa bon anba Ayiti. E kidonk se jan wè m di nou an, e si tout fwa ke e bagay yo toujou rete konsa, Ayiti vrèman nan boulvès, ebyen jan m di nou an, gen anpil chans e pou yo rebay tps ankò. Kidonk a tout Ayisyen, yo pral mete yon dat, fòk mwen di nou sa, yo pral di tèl dat, tèl dat, e men sa k ap fèt. Ou konprann? Mwen menm mwen rete kwè ke y ap fè sa, mwen rete kwè ke m ap fè sa. E sa fè yon moun ki gentan atè a la, rilaks ou, rete tèt frèt, gen anpil chans, anpil chans. Si tout fwa ke ou menm ou pa t gentan patisipe nan dènye tps yo te bay Ayiti an, ebyen w ap patisipe kanmenm. Sa se daprè mwen menm, 90 pousan chans li pwobab pou yo redezinye Ayiti sou tps. Non sèlman y ap gen pou pwolonje l, paske mwen kwè ke 3 fevriye, si m pa twonpe m, l ap gen pou l fini. Non sèlman ke y ap gen pou pwolonje l, ebyen li pwobab pou yo redezinye Ayiti sou tps ankò. Kidonk la gen anpil moun la k ap fè prese la pou yo gentan anndan isit Ozetazini, yon fason, si tout fwa ke lamann nan ta tonbe, pou yo ta tou patisipe. E menm ke tou ou pa ta gen tps, si tout fwa ke ou konpòte w byen nan peyi a, zanmi m, ou pa bezwen fè tèt cho ke ou panse yo pral depòte w. Kidonk moun yo fasil depòte, se moun ki vini k ap kondi san lisans. Nèg lan li menm non sèlman l ap kondi san lisans, san lisans, eskize, l ap fè speed. Epi se yon moun tou, li vini ni nan goumen, li nan tout e pwogram, l ap batay, se yon moun, se yon kat make li ye, enben zanmi m, depi ice rankontre ansanm avè w, ou deja gen yon vye bakgwawoun, y ap depòte w. Men gen anpil moun mwen konnen gen moun ki gen 20 tan Ozetazini ki konpòte yo byen, moun sa yo la jiska mentnan. Isit Ozetazini, se yon peyi konsa l ye. Anpil, anpil, anpil dè milye imigran ki san papye. Si tout fwa ke ou konpòte w byen, w ap rete nan peyi a, w ap fè zan tèt frèt san ke ou pa nan kouri monte desann. Kidonk se konsèy sa mwen ban nou, rete tèt frèt, ou menm ki poko gen tps ou anndan e peyi an ki Etazini, rete tèt frèt. Kidonk e pa gen bagay yo pral fè w pou depòte w, men mouche yo bay pou Ariel lan di wi li kapab resevwa nou. Mèsi, e pa bliye like, pataje e abòne. Babay.